manman, lèlè woy. Oh, i manman, lèlè woy. Prale i manman, lèlè woy. Oh, manman, lèlè woy. Bonjou, bonswa, se yon plezi pou mwen avèk ou jodi a nan emisyon Konesans Plis ki prezante pa Angeline Michel. Jodi a nou pral pale de rakèt ke anpil moun inyore an Ayiti. Bon, nou pa konnen kisa, pou kisa l bon, e sa k fè nou konn inyore l. Men rakèt la gen anpil enpòtans. Jodi a avèk emisyon sa, w ap konnen kisa w kapab fè avèk rakèt la. Gen de ti maladi w konn genyen avèk rakèt la w ka trete l. Rakèt la gen vitamin A, C, li gen riboflavin, niacin, B6, piridoksin, li gen sèl minero, li gen kalsyòm, potasyòm, magnezyòm, fè, zenk. Rakèt la ede w konbat dyare, li gen polifenòl, stewòl avèk glikopwoteyin ki se antioksidan. Sa ede li elimine epi anpeche plak enstale nan veso sangen yo. Li pèmèt li tou evite aksidan kadyovaskilè yo avèk risk kadyak. Li ede w netwaye san w. Li ede w bese strès. Li bon tou pou ekoulman lè moun nan pran nan cho frèt, lè w te fin chita yon kote ki cho epi ou kouri leve. Li ede w tou kont gratèl, enfeksyon. Ebyen, n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè pou rès pawòl yo. Nou retounen apre poz la, n ap pale de rakèt. Rakèt ke yo rele nopal, barbari. Ebyen, rakèt la, li bon pou zye w. Lè zye w ap bay si, ou fè konprès avèk li. Li bon tou pou asid, ilsè lestomak. Li soulaje doulè gastwo-entestinal yo, li prevni ilsè gastrik. Ou kapab fè rafrechi avèk rakèt la, sitou nan moman chalè sa, gen anpil moun k ap bezwen fè rafrechi. Li ede w tou pou fè po w bèl. Ou kapab pirifye dlo avèk rakèt. Li bon tou pou tèt fè mal, ou ka fè konprès avèk li. Cheve w ap kase, ou kapab itilize rakèt la. Jèl, lè sa w ap itilize jèl rakèt la. Li bon pou kitane. Ou kapab fè enfizyon avèk po a tou. Rakèt la se yon antispasmodik, li se yon anti-enflamatwa. Ou kapab mete li sou po w lè ou gen plè, lè ou boule. An Amerik Santral, gen kote yo itilize l tankou fwi fre, legim, yo mete l nan salad, yo fè mamelad avè l, yo mete l nan bwason, sitou bwason alkolize yo, kolonch. Li ede w tou kapte sik avèk grès ki nan kò w. Se sa k fè nou di rakèt la ede w lè w fè kolestewòl. Li ede òganis nou. Li soulaje doulè rimatism. Li ede w netralize radiko lib yo pou li pa gen tan rive nan fwa w. Li ede w ranfòse sistèm iminitè lan. Li ede w byen dijere. E m ap di w tou se youn nan bagay ki ede w netwaye po w anpil. Frè m ak sè m yo, se la nou mete yon fen nan emisyon an jodi a. Nou te pale de rakèt ki gen non li rele nopal oubyen barbari. Ebyen, jodi a, m ap di nou tou pa bliye pataje avèk zanmi w, fanmi w. Ou kapab rele nou nan 36 23 44 04, 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou. I manman, lèlè woy. Oh, i manman, lèlè woy.